Bonjou, bonswa elèv BAS mwen yo. Jodi a nou pot yon leson pou ou ki leson li ye? Ebyen nou pral aprann non tout nòt yo ki nan kazye BAS la. De premye jiska douzyèm kazye, de premye fil la ki se fil sòl la, jiska dènye fil la anlè ki se fil si a. Ebyen nou pral aprann chak grenn nòt ki nan kazye sa yo. Ann kòmanse avèk fil sòl la. Premye nòt la lè w jwe l ouvè ki se kisa? Ki se fil. Ki se sòl, pa vre? Anben an nou kòmanse non. Premye nòt la, sòl. Nan premye kazye, kounye a nou vin gen sòl dyèz ou dimwens la bemòl, dezyèm kazye, la, twazyèm, la dyèz ou si bemòl, katriyèm, si, senkyèm, do, sizyèm, do dyèz ou re bemòl, setyèm, re, uityèm, re dyèz ou mi bemòl, nevyèm, mi, dizyèm se fa, onzyèm se fa dyèz ou sòl bemòl, douzyèm se sòl. Epi sa w tande a, nòt yo, yo repete tèt yo ankò epi gita a rekòmanse. Anben sa se te pou fil sòl la. Kounye a la an nou pran lòt fil la ki se ki fil? Fil re a. Oke, kounye a la nou nan dezyèm fil la ki se ki fil? Fil re a. Lè w jwe fil re a ouvè, premye nòt ou gen se re. Ann ale. Nou gen re, premye kazye, nou vin gen re dyèz ou dimwens mi bemòl, dezyèm, mi, twazyèm, fa, katriyèm, fa dyèz ou sòl bemòl, senkyèm, sòl, sizyèm, sòl dyèz ou dimwens la bemòl, setyèm, la, uityèm, la dyèz ou si bemòl, nevyèm, si, dizyèm, ou vin gen do, onzyèm ou gen do dyèz ou re bemòl, epi douzyèm ou gen re, epi nòt yo rekòmanse ankò de premye kazye jiska douzyèm kazye, bas la rekòmanse apati de douzyèm kazye a. Kounye a lòt fil nou pral pran, nou pral pran fil la a. Oke, kounye a nou nan fil la a, pa vre? Lè w jwe la a ouvè, premye nòt la, ou gen la, pa vre? Ann ale. La, epi premye kazye, ou vin gen la dyèz oubyen si bemòl, dezyèm, si, twazyèm, do, katriyèm, do dyèz ou re bemòl, senkyèm, re, sizyèm, re dyèz ou mi bemòl, setyèm, mi, uityèm, fa, nevyèm, fa dyèz ou sòl bemòl, dizyèm, sòl, onzyèm, sòl dyèz ou la bemòl, epi douzyèm pou fini, ou vin gen la, de la a la. Apati de douzyèm kazye a, non nòt yo, yo rekòmanse. Ebyen, ann pran fil mi an kounye a, ki se kiyès? 1, 2, 3, 4, katriyèm fil la. De anba jiska anlè, lè w ap konte kòmanse anba jiska anlè. Kounye a nou pral nan fil mi an. Oke, kounye a nou pral pran fil mi an, ki se katriyèm fil la, si w ap konte de anba jiska anlè. Kounye a la, premye nòt la, lè w jwe l ouvè, l ap kisa? L ap mi. Epi lè w antre nan premye kazye a, ou vin gen fa, apre sa w gen dezyèm, fa dyèz ou sòl bemòl, twazyèm, sòl, katriyèm, sòl dyèz ou la bemòl, senkyèm, la, sizyèm, la dyèz ou si bemòl, setyèm, si, uityèm, do, nevyèm, do dyèz ou re bemòl, dizyèm, re, onzyèm, re dyèz ou mi bemòl, epi pou fini, douzyèm, ou vin gen mi. Apati de douzyèm kazye, non nòt yo rekòmanse. Anben kounye a la nou pral pran dènye fil la ki se ki fil? Fil si a, ki se senkyèm fil nan bas la. Ok, kounye a la nou nan dènye fil la ki se senkyèm fil nan bas la. Ebyen lè w jwe l ouvè, ki nòt li ye? Li se si. Anben ann al non. Ouvè nou vin gen si, epi lè w rantre premye, ou gen do, e apre sa w gen dezyèm, do dyèz ou re bemòl, twazyèm, re, katriyèm, re dyèz ou mi bemòl, senkyèm, mi, sizyèm, fa, setyèm, fa dyèz ou sòl bemòl, uityèm, sòl, nevyèm, sòl dyèz ou la bemòl, dizyèm, la, onzyèm, la dyèz ou si bemòl, epi dènye a, douzyèm nan, si. Bas la rekòmanse apati de douzyèm kazye a. Anbyen leson sa, pran sanw, pran tanw, videyo a, ou gen dwa rejwe l toutotan ou kapab pou byen aprann nòt yo ki nan tout kazye bas la. Sa vle di kounye a la, ou pa ta sipoze gen pwoblèm pou konn ki kote tout do yo ye nan bas la, oudimwens tout fa yo kote yo ye, tout nòt yo nèt nan bas la. Anben se a leson sa n ap kite w, n a wè avè w nan lòt leson an.